ta vle antre anndan w ou ki anndan w deja. Yo bon pou sa! Madan Jan, ane sa, kote w pral ranpli income tax ou? Sa w ap mande m la? Ou pa konnen chak ane se yon sèl kote m toujou ale? Nan A&M Tax Services, kote frè Moyiz la? O o, apa w vle bat mwen? Tax mwen asire, m ap fè kòb, epi Moyiz la pandan tout ane a, mwen ka genyen nan tiraj la tou. Epi, m p ap gen pwoblèm avèk Tonton Sam. Pa mande m koze non. Ale kay frè Moyiz tou dwat pou al fil tax pa w. Tout moun konnen A&M Tax Services se konpetans ki fè ladiferans. Tout moun ki bezwen fil tax yo byen chak ane, se kay frè Moyiz sou tèt Londri a y ale. Li se yon pwofesyonèl, li gen konpetans. Bon tan, move tan, frè Moyiz ap kanpe ak ou sou tèt Londri a, 2716 Church Avenue, dezyèm floor, nan Brooklyn nan la, 347 392 64 01. Nou konnen byen, chak ane, Frè Moyiz gon gwo tiraj ke l fè. Pou w ka patisipe, ou menm zanmi, se jis vin ranpli income tax ou avèk li. Apre sa, mande l fich pa ou. Ane sa, bagay yo pi bèl toujou. Premye pri a, se yon tikè ale retou JFK Pòtoprens, Pòtoprens JFK pou 2 moun. Dezyèm pri a, yon bèl chanm avèk five piece. Se jis vin lakay la, retire ansyen chanm nan e met nouvo chanm nan pou ou. Wi, twazyèm pri a, se 500 dola cash. Gwo taks, ti taks, self-employed, taxi driver, corporation, korije taks, se ka Frè Moyiz sou tèt Londri a pou kouri ale ane sa. 2716 Church Avenue, dezyèm floor. Mezanmi, gen anpil ti ofis deyò a k ap fè income tax. Men Frè Moyiz, moun ou konnen, moun ou abitye avè l, moun ki la pandan tout lane a. Fè l konfyans, vin fil income tax ou avèk li. 347 392 64 01. Apre sa, bòn chans nan tiraj la! Li fè egzakteman 22 minit aprè 1 è, nou salye tout moun alawonnbadè. On plezi pou nou avèk nou sou Komedi FM, piske jodi a se dimanch. Mèsi tout moun ki deja branche, piske se yon gran randevou, randevou chak dimanch aprèmidi. Komedi sou konpa, ki pase sou diferan radyo, men manman an se le 90.5 Radio Komedi FM. Nou salye la grande famille Komedi FM, tout moun ki branche sou 90.5 lan. Nou salye w, nou salye tout moun ki branche sou lòt stasyon radyo ki releye nou. Radio Gold Star Spring Valley, Radio Easy FM nan Upstate New York, Radio Tantande Radio a Montréal, Canada, Radio Delta Long Island, Radio Mondial a West Palm Beach, Radio Télé Faye nan Lakou Sodo, Pòtoprens, Ayiti, Radio Télévision Star a Senmak. E nou salye tout moun ki branche sou Facebook lan. Se toujou yon plezi pou n avèk ou e n ap di yo mèsi, share live lan, piske jodi an nou gen anpil, anpil enfòmasyon. N ap tann arive Toto Nice, piske nou konnen mesye sa a, e fòk li pase al priye pou nou dabò avan ke li vin nan studio an. Se si ke l ap la, piske yè swa nou te an kontak avèk li. Definitivman, si pa gen kontraryete, kòm dabitid, Goebbels Cadet, Toto Naz, Pè Naz ap la ansanm avèk nou. Mèsi a tout lekip Komedi FM ki pèmèt jodi an la nou ka an ond, piske genyen de travay ki t ap fèt tout lannwit la nan stasyon an pou yo te make sure ke stasyon an kanpe anfòm, Komedi FM kanpe anfòm. Se de tanzantan n ap upgrade pou nou pote plis teknik son pou nou, pou gran piblik lan. Komedi FM, n ap di ekip Randevou Dimanch lan mèsi, piske mesye sa yo nou salye yo, ki toujou kenbe yon odyans pou nou, ki koz lè nou monte, nou pa genyen trè gran choz a fè. Gary Dorléan, Mèt Saint-Just, ki pèdi papa li, e nou bese trè ba pou n swete fanmi sa a kòdoleyans, pli presizeman Mèt Saint-Just, ki se youn nan chèn nan. Misye se yon gwo may nan chèn Komedi FM nan. E nou swete l kòdoleyans, ke Bondye pwoteje li nan moman difisil sa ke l ap travèse. E n ap salye memwa tou mesye Hervé Coty, e ki mete emisyon sa sou pye, ki se Rendez-vous du Dimanche. Mèsi a chak grenn nan nou, kèlkeswa kote nou branche. E nou gen Papi Ben tou, ki se yon papa pou nou nan Komedi FM. Li menm tou, li fwape tou nan semèn nan, piske madanm ni pèdi yon ti sè li k ap viv ann Ayiti ki tonbe sibitman a laj de 36 an. O non de Komedi FM, Tony Sena voye kòdoleyans nou avèk fanmi madam Papi Ben, Papi Ben tou, pou nou di yo kouraj, kenbe la, n ap pataje pèn nan, n ap pataje doulè yo avèk yo nan moman difisil sa. Komedi sou konpa, anpil enfòmasyon konsènan zafè mizik, nou pral antre nan detay. Sa ki ap fè aktyalite, se l'affaire de Design et Delly François. Tout dènye enfòmasyon yo la, nou pral pale de sa. E lari an cho, gen anpil moun ki di ke Design jwenn yon chantè deja. Gen non plizyè chantè k ap site nan lari an. Nou pral vini avèk tou lè detay pou nou. Reste branche. Nou pral pale de tout bal ki fèt pandan wikenn nan lan dyaspora, piske vandredi swa genyen bal retou Disip de Gazzman Couleur ki fèt lan West Palm Beach. Nou pral pale de sware sa, se yon sware ki diskontinye, ki te kòmanse trè bèl, epi sware a vin diskontinye pa lapolis nan West Palm Beach. Nou pral pale de li, kisa k pase. E nou pral pale tou de absans Maestro Ralph Melelas. Non sèlman ki pa tounen avèk Disip an Ayiti ki pa t ale, e staff, ekip Disip lan, chantè Disip lan, ki se Gazzman Couleur, atravè plizyè entèvyou ke l bay avan bal vandredi an, ke pwoblèm pèsonèl ki fè ke Ralph Medelas, mayestwo Disip, pa t fè toune a avèk Disip. Men vandredi, nan West Palm Beach, mayestwo Ralph Medelas pa t lan sware a. Kisa k pase? Se kesyon ke n ap poze. Ki vrè rezon ki fè mayestwo Ralph Medelas pa t la avèk Disip? Nu Look yè swa, fèt prive nan West Palm Beach. Nou pral antre nan detay. Klass te an toune isi a New York City, pli presizeman a New Jersey, vandredi swa. Kòman sa te ye? Kòman sware sa te ye pou Klass? Nou pral pale de sa tou. Nou pral pale tou de Klass aswè a k ap jwe nan Hollywood Live an Florida. Gabèl aswè a nan Atlanta. Donk reste branche, enfòmasyon yo ap vini. Nou sou Komedi FM, sa se Komedi sou Konpa. Bonswa tout moun e nou swete nou byenveni. Yes. Atansyon. Sa se Komedi sou Konpa, Komedi FM. Le 90.5. Bonsoir le peuple, bonsoir le monde. Atansyon. Mache, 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 mache. Angélique, musique, l'Orchestre Tropicana d'Haïti. Adaptation, équipe de Shabba, Steve K, D Perfect, Maestro Drasso. Mesye sa yo gon jan y ap fè bagay yo wi la. Robinson Joseph Boogie, India Zoo. Kache, kache, kache. Men senatè a. Kè sote, kè sote, kè sote. Nou mèt poze. Animatè ki pi serye nan biznis lan. Bonswa Ronald Blanc. Bonswa Yves Clairvaux. Myriam Alexandre. Miola Rosemé, bonswa, bon dimanch. Wilner Dominique, Ayiti branche. Chilè Guillaume, El Bakia, tout tan, tout tan, tout tan. Jean Victor, afè pa m, eleman an plis lan. Ikiko, bonjou. Jeanne Florival. Miami, Florida nan kay la. Ou sou katye a. Gade yon konpa. Woy, woy. Ɛhɛn, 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 ahan, ahan, ahan. Marilyn Moreau. Nicolove Dolly. Animatè lè l pale yo tande a. Animatè yo kwè nan li an. Kot fanatik ekip ki la? Leve de men nou anlè! Leve l, leve l, leve l, leve l. Animatè ki gen minorite k ap tande l la. Leve l, leve l, leve l, leve l. Paske l p ap fè zen li menm. Mache tounen. Woy! Share live lan. Di yo bagay pral pale. Konpa, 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 konpa. Gade yon bray k ap souri. Woy, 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 woy. Alo Bouzoul, alo Guy. Edi Champagne. Bagay yo rèd wi nan menm la. Konpa, konpa, konpa. Nou poko ap pran apèl kounye a, nou poko ap pran apèl. Nou poko ap pran apèl kounye a. Nou poko ap pran apèl kounye a. Angélique. Ban mwen chak jou, tanpri souple. Sa se te ekip de Shabba. Hervé Anténor Shabba, Steve K, D-Perfect, Maestro Drasso, Ti Junior. On bèl ekip, se on bèl ekip vre. Ekip la jèn, ekip la ap jwe trè byen. Bravo avèk ekip, mesye yo, nou wè se on lòt bagay, se on lòt Steve K tou. E Steve K, non sèlman misye ap mete vokal, e misye chanje tanperaman l tou. Misye pote animasyon, misye ap danse, misye ap bouje. E gen yon lòt travay k ap fèt avèk Steve K. Bravo a tout ekip la, tout staff ekip la. Mesye yo, yo look good, y ap travay. Nou swete jwenn albòm ekip lan apre kanaval. Mete l mars avril, nou swete jwenn albòm nan, piske se albòm nan vrèman ki pral demare ekip. Tout sa k ap fèt la yo, se jiskaprezan, nou swete yo byenveni. Men, pou mesye yo chita anndan biznis mizik lan, se avèk premye albòm nan. Ok? Nou konnen talan yo, talan yo pèmèt ke y ap jwe byen. Wi, y ap jwe byen, men sa ki pwal chita djaz la vrèman nan biznis lan, se albòm yo. Albòm ekip lan. Nou p ap pale de ekip pou nou pa pale de Djakout Number One, piske Djakout Number One fè sifas nan semèn nan ki sot pase a la. Sifas nan kisa? Se paske mesye yo sòti yon demo e yon ti teaser videyo avèk yon mizik nèf ke mesye yo ap travay sou li. Nou pale de Djakout Number One tout tan, nou pale de kòman yo ye nan studio, ki travay y ap fè, e sou albòm nan, ak ki moun ke y ap travay anndan nan studio. Nou pale, nou enfòme nou de sa tout tan. Nou pale ke genyen Maestro Fabrice Rouzier e ki ap travay avèk yo anndan albòm nan. Nou pale nou tou de Maestro Tony Jean Baptiste ki retounen, k ap travay avèk yo anndan albòm nan. Genyen Maman Absolu, se misye ki alatèt, k ap panse pou djaz la kounye a, k ap travay anndan albòm nan. E genyen nouvo chantè a tou ki se Jean Yves. Non sèlman misye nouvo kòm chantè, e misye ap travay anndan studio tou kòm pwodisè. Misye trè talantye. Misye gen anpil talan nan zafè mizik. Se yon jèn, se de talan li ki fè ke Maestro Maman Absolu mete men sou misye. Nou pale de sa tout tan, e finalman, mesye yo lage yon ti bagay deyò la pou yo fè fanatik Djakout Number One pou fè kè yo kontan. E kè yo kontan, hein. Kè Djakout kontan. Rezon an se sa a. Aha! Mwen te mèt poze. Sa se yon ti teaser te mwen kòmanse l pou nou. Out, mizik sa se Se mwen li ye, se konsa mizik sa rele, Se mwen li ye. Se yon trè bèl, trè bèl, trè bèl, trè bèl, trè bèl, bon travay jiska prezan, piske feedback yo pozitif, piske nou gen anpil, Anpil fanatik, anpil melomàn, anpil mizisyen ki reyaji sou ti de mo sa ki ke yo di yo renmen sa y ap tande a. Mwen menm pèsonèlman tou m renmen, m renmen sa ki, sa m ap tande a. Pawòl yo bèl, melo a bèl, tempo a bèl, tout sa ki fè yon mizik bèl, li genyen l anndan ti tizè, ti mòso ke n ap tande a. Li genyen l ladan l. Donk, Totonaz Pènaz la, e misye ap getting ready. E nou pral monte avèk Totonaz la pou nou. E misye arive, nou konnen a chak fwa ke li sòti, avan l vin la, li pase legliz, li pase wè nou. E li al priye pou nou dabò, epi li vini nan studio a. Se toujou yon plezi pou mesye sa avèk nou. Nou pral mete l la lan ekran an pou nou wè li. Vwala. Men mesye a, men Toto Nice, men jwif la, jwif pa nou an, ki avèk nou. N ap salye w, Goebels Cadet, Toto Naz, yon seleksyone, yon gran jwè foutbòl ki fè anpil bagay nan foutbòl ayisyèn nan, ki pote drapo a e pandan plizyè ane. E Racing Club Haïtien, Violette Athletic Club. Jodi a nou gen privilèj pou misye avèk nou la nan emisyon sa ki se Komedi sou Konpa. Pè Naz, Toto Naz, n ap salye w. Kòman nèg ye? E Tony nan gran fòm e m salye w tou. M di w yon gwo bonswa. Ranje mikwofòn nan. Sa. Yeah. Ok. Bon, m anfòm? Anfòm. Ok. Tony, m salye w. Menm lè nou toujou fè yon ti souri pou nou fè oditwa nou an, nou toujou happy e pou nou toujou pote bèl mesaj pou yo chak dimanch avèk konfrè mwen e zanmi mwen, pitit gason pa mwen. E li pa janm two ta pou toujou konvenk yon moun ki vle aprann ou sètèn choz, ou konprann? Mati, tande w, m pa tande w sonnen byen menm. Wè, m pa konn sa k fè sa non. Ranje l byen, epi ba nou ti distans. Yeah. Wè. Ok. E kounye a? An mèt ale la. Wè. Ankò Tony, m toujou salye w, ou konprann, m toujou mande Bondye pou l bless ou e pou sajès ou toujou genyen anvè de tout moun, keswa sa k ap fèt nan kominote w kanpe. Lè pou nou pote kritik nou pote l, nou pa la pou nou disturb pèsonn moun, nou pa fè nouvèl, se nouvèl nou bay. Kèlkeswa jan sa ye a nou bay li, ni nan kan pa nou, paske nou menm nou pa gen kan. Nou nan kan tout moun, men nou dakò pou travay la fèt o pwennvi mizikal, o pwennvi espòtif. Ankò, m salye tout staff radyo a pou Bondye toujou kontinye kenbe nou anfòm e pou Bondye kenbe w jodi a m wè tèt la fèt e ou genlè pase wè Tchiko the best. M salye kominote a, nou pral fè anpil ti, nou pral pale anpil, nou gen de twa zanmi nou ki kite nou. Nou pral fè yon ti pale de yo. E zanmi nou ki te malad tou ki retabli yo. Obri, tan dòt zanmi. M di Bondye mèsi anpil. Lè m di Obri, e pa Obri pa nou non, e pa Obri pitit kay non. Se Obri Black. Ok. Ankò brother, se yon plezi pou m rejwenn nou tou lè dimanch avèk tout konfrè nou yo. Bòn bezòy e bòn ekout. Trè byen, e trè byen Pè Naz, e at the meantime, fon ti mete pase men w anba mikwofòn nan. Wi, pouse fil la monte. Yeah. Ok. Ok, alright. Depi w pouse l monte, li sipoze bon la pou n tande w pi klè. Fon ti pale m wè. Ou tande m byen? Yeah, ok. Alright. Vwala, sa se Pè Naz ki avèk nou. E gen anpil zanmi wi la ki gentan ap salye w la Pè Naz. Nou la. Yeah. Jodi an la ta sipoze e premye jou, premye dimanch defile kanavalès yo, piske depi aprè 12 janvye, se toujou konsa ke yo fè l dimanch aprè a, yo demare. E jiska prezan nou poko gen ankenn enfòmasyon. Èske bann a pye yo ap pran lari jodi an? Oubyen èske aswè an Didye yo ap pran lari pou y al Channmas la kòm dabitid? On Pòtoprens ki hot nan moman an, piske pandan nou sou wout n ap vin la, enfòmasyon ke nou jwenn, lari a gentan cho. E pèp souvren an nan lari. E dezòd yo kòmanse depi avan yè. Depi vandredi. Yeah. Depi avan yè. Gen anpil moun anndan peyi an k ap mande depa prezidan Jovenel Moïse 7 fevriye k ap vin la, e kanaval la prevwa pou semèn aprè a. 14, 15, 16, èske l posib pou gen kanaval? Se kesyon sa ke tout moun ap poze. Èske ap gen kanaval vrèman? Ok? Lontan, lontan, lè yo di w jou sa a, ki se premye dimanch, kote ke tout bann a pye pral pran lari, se te lakrèm. Nan kapital la, w ap wè tout jèn motive, tout jèn an teni spòtif, piske se sa l te ye. Ou wè tout ti medam yo se bout pantalon, tenis ba, ou konprann, nan tout katye, tout moun byen bèl, byen abiye, paske se yon fèt koulè, se yon fèt ki fèt lan tout Karayib la. Se pi gwo fèt pou nou menm nan Karayib la, se le carnaval. E pou moun ki konnen kisa ki Pòtoprens lan vrèman, n ap viv yon move moman. Gen yon nostalji k ap travèse nou. Nou menm ki grandi ann Ayiti, e se pa Pòtoprens vrèman, se tout vil pwovens yo, se te peyi a ki te bèl a sèt epòk. Ok? E nan moman sa a, ki lè l fè la, nan lè sa a, e se deja bann a pye yo gentan nan lari. Paske randevou an se te 10 zè di maten yo kòmanse reyini, bò midi, tout bann a pye gentan nan lari. Wè, Tony, nou pral fini tou, wi, lè konsa. Avan 3 zè. Fò w gentan fini pou al lakay ou, pou al benyen, oswa ou al pran yon dipi pou al Channmas. Ou ale nan wonpwen. Yeah. Fò w monte Lali pou al pran dipi oubyen Scorpio. Donk, se te bèl epòk. Paske lè konsa, nèg gentan ap desann, fò al pran Minwi Minwi, epòk Minwi Minwi. Te Minwi Minwi. E epòk Le Peuple s'amuse, Grap Plezi ki vin vire On the Move. E moun ki anndan Bèlè, anndan Boule a, anndan Dèlma 4, ou pral pran Feu Dwayal. Ok. Nou te vin gen pli prè de nou nan San Fil la, Mister Cool. Ok. Pati Cool. Gen vin gen Pati Cool. Nou te gen Lobodja pou moun ki anwo yo. E moun Matisan yo gen Soul Rasta. Gen Soul Rasta. Ok. Nou pral vin ba nou Relax bò stad la. E nou te genyen Men Yayad la nan ri Doktè Aubry ki pral vin vire Ozanana. That's right. E se te Tout epòk sa yo, se te bèl epòk. Bèl epòk, bèl epòk, bèl peyi, ok. Jèn nan sòti, li amize l jiska katrè, senkè, li antre lakay li, li benyen. Sa k pral Wonpwen, paske Wonpwen, se la tout bann acha yo pral reyini. Yo pral rive Wonpwen vè zè onzè di swa. Tout bagay pral fini. Wi. Paske nou gen jiska minwi. Pou n fin fete. Byen, ok. Tout moun satisfè. Ou menm ki pa vle al Wonpwen, si se lan bann ou vle ale, ok. Si w ap sòti Dèlma, ou konnen, fò w pase pa Kafou Peyan, avèk on lè pou pran Chanèl 10, pou w desann a Chanèl 10. Si w pa vle fè sa tou, w ap mache a pye, desann pou w al nan Kafou Lali. Si w rive nan kafou Lali, ou pa jwenn anyen, ou monte tèt Lali, paske se la ou pral rankontre Dipi. Se swa ke Dipi devan, oubyen Scorpio devan. Yep, pou jwenn youn nan yo. Si w ap rete lan Scorpio, ou rete avè l. Si se fanatik Scorpio ou ye, ou desann avè l Wonpwen. Si se fanatik Dipi ou ye, ou pase lan Scorpio, ou kontinye al pran Dipi pi wo pou desann a Dipi nan Wonpwen. E nou menm nou te gen privilèj tou nou menm nan site a, si Bosa sòti, paske Bosa pa tèlman sòti chak dimanch. Bosa toujou tann dènye dimanch avan kanaval la pou l sòti, oubyen 2 dènye dimanch yo. On se yon kanaval de flè tou, petèt yo konn abitye fè yon vandredi. Sa se jiska apre. That's it. Ou konprann? Ou ka pran Bosa nan Dèlma 14 la, ou desann avèk li, pou w al Wonpwen. Men, ou menm ki konn teknik lan tou, gon kote Bosa pral pase, ou konnen ou pa ka fè wout sa avèk Bosa. Paske lè w rive Pòtay avèk Bosa, si se timoun site w ye, degaje w, jete w, paske nèg pon w ap ba w sèvis wi. Bagay la pral chanje. Paske fò pa bliye, Phil, paske tou Tony, ou konnen w vin jwenn Choubak. K ap soti nan zòn sa a. Nan zòn sa yo tou. Zòn Pòtay pou l fè Gran Ri dwat. Yeah, sa vle di ke la vin gon anbouteyaj. Yeah, gon bon anbouteyaj la, si w pa gen gason sou ou, ou pa antre la lan okenn djaz k ap pase. Paske fò m di w tou, Tony, ankò, e nou menm lè n te petèt, sa jenerasyon pa w ap pale, jenerasyon anvan, lè anbasadè ap soti, pou l ap soti la, pou l ap moute, oswa sot nan kote l soti a pou l ap moute, pou l pase Pon Wouj. Depi nèg a rive bò Peyan, nan Kafou, bagay sa, l p ap kontinye moute e pou l al pi lwen, pa petèt yon 5 ou 10 minit, non. Pou l mennen anbasadè rive nan Site, paske nèg Site pral di nèg Pòtay p ap ka desann. Non, men nèg te gen bandi tou, nèg yo goumen. Ni Bosa-Konbo tou, Pè Naz. Wi, wi. Paske ale a li danjere, paske se la nèg yo ap tann ou, nan Pòtay la. E retounen an li menm, nèg Site yo menm yo ba w limit. Tout bann k ap antre Site yo ba w limit Kafou Peyan. That's right. Yo bay nèg ki sot anba yo limit Kafou Peyan, paske depi w pase Kafou Peyan, se an Site a w ap antre. Se la sa ou pral jwenn avèk mesye yo, lè gwo ponyèt yo, lè Fanfan Alexis, lè Tony Lòkè. Ok, lè yo, lè nèg Kadè, sa se te Atipelaw. Don Pepe. Don Pepe, wo, lè sa se te gwo bagay. Te m di nou yon bagay. Maryaj tou e Pè Naz Tony Sena, se yon bèl maryaj paske se Pòtoprens k ap pale la. Wè. Konprann? Non, nou pa gen okenn pwoblèm ak pèsonn. Nou pa gen okenn pwoblèm. N ap enfòme moun. N ap enfòme moun yo. Paske se menm jan an tou lan bann a pye yo, gon seri de kote mini minwi pa ka rive. Wè. E le pèp tou, a sèt epòk, gon kote le pèp s'amuse pa ka rive. Chak djaz yo gen limit yo. Paske fè pèp s'amuse mande pasaj pou l vire sou Bèlè. That's it. E se kote l rive, yo ba l lwazi. Yeah. E pèp s'amuse, m p ap ba w manti, pèp s'amuse moute rive nou anwo a. Yeah. Nou byen resevwa l. That's it. Lè konsa tou, si gon dezòd ki fè lè mini minwi nan Mòn Atif, a bòdè pa m, se loraj. E a sèt epòk tou, sa ki te bèl la, se raman pou tande moun mouri. Non. Paske se te ponyèt li te ye. Wè, wè. Se te, ou kapab jwenn yon ti fo pwen. Ou kapab jwenn yon ti boutèy ap voye. Ti fil kap. Yon ti fil kap. Ou konprann, yon ti tèt mò, paske mesye lepèp yo, depi w fè bò simityè a, y ap deranje w a tèt mò. Paske yo konn sa byen, mesye pèp s'amuse yo. Wè. Ok? Donk, se te gwo nèg, se te aksyonè, se te nèg k ap bat fè gwo ponyèt. Men wi, lè sa nou te gen gwo Jilbè. Ah. Konprann? Tèt kale. Nèg sa te gwo nèg, wi. Gwo Jilbè. E pa Jilbè te konn nan DPSP sa, non? Non. On zanmi m ki rele Jilbè. Yeah. Misye te rete, bon, lè misye te rete bò kot Daniel Antoine. Monchè. Nèg sa yo, y ap goumen. Monchè, mwen leve konn sa k rele aksyonè a. Non. Paske lè m ap sonje Nathan. Ah wè, Nathan. Fritznè. Fritznè, Nathan. M ap sonje Mangoul. Oh, Mangoul, pale sou lang. Ah, sa m ap wè yo la, se nèg k ap rale zam, k ap tire. Sa m ap di nou an, sa m te konn ap viv lontan an, nèg sa yo se, menm lè w a zam nan, se konn kijan w ap kenbe l. Wè, Tony, e nèg yo pitit, w ap pale de zam, nèg sa yo ap frape. Bon, mwen viv, mwen Labisyè, bon foutbolè. Oh, Bibi, Bibi bon, bon. K ap frape bon. Bibi. K ap frape. E bagay mwen viv, wi. Ah, brother. Bibi se bon, nan fè gagann. Konprann? Ou pa ka met do l atè, non. Oh, bon. Bon, se te yon bèl plezi, paske mwen menm, m leve ap gad bagay sa yo. M ap viv yo, m ap viv yo. Donk, e Pòtoprens lan, se te bèl epòk, se te lakrèm. Lè w ap gade bagay sa yo, e ou pral jwenn menm mesye sa yo ki pral antre lakay yo, lè djaz yo antre, ki pral benyen byen fre, paske se flannè yo ye tou. Wi, oh, a monchè. Se flannè yo ye. Nèg yo te jèn gason. Yeah, nèg yo jèn gason, wè nèg yo byen fre, byen fre, epi nèg sa yo parèt, yo pral nan bagay. Lè w parèt nan Scorpio, ok, ou pral jwenn Guillaume Carrière. Podyab, mesye sa, paix à son âme. Ok, yon fanatik Scorpio Universel, tèt chaje, e misye mouri lan djaz la tou. Ok, sa a se pou moun k ap tande nou, moun Dèlma 18, moun Site Kadè, yo konn de ki moun m ap pale la. Guillaume Carrière, e de trè renome, paske papa misye te gentan fè yon non kite pou li, epi misye vin antre li menm nan game nan. Gen yon oditè la, Pènaz, ki anvi di de mo. Men n ap pran la. Komedi, bonsoir. Mesye, m salye nou wi. Blodè m, kòman nèg ye? Nou pa pli mal. Nou gen yon non nou pa site, ou konprann, nèg Dezi yo. Nèg Delwi yo, yeah. Dezi, Dezi. Dezi, wi, lè frè Dezi, Pòs Machan. Oh. Pòs Machan. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Nou tèlman gen non. Dakò. Mèsi anpil pou apèl. Bon, sa se yon lòt gwo non ankò. E, nèg Pòs Machan sa yo. Yeah, Penaz pouse l monte. Eseye wè, jwe avè l. Ok, li bon konsa? Ok. Yeah, ou bon. E nèg sa yo se lè frè Dezi, nèg sa yo nan tout bann. Ah ouais. Yo nan tout bann, paske Pòs Machan pa gon bann vrèman. Non. Se sa k fè w ap wè yo lan Grap Plezi, w ap wè yo lan Mini Mini, w ap wè yo lan Ozanana tou. Paske epòk Ozanana yo te renmen Ozanana anpil. Wi, paske nèg yo te kòmanse ap pran ti laj tou. Yeah, men nèg yo te y ap pran laj. Toujou, nèg yo te toujou. Yeah, but e kote w pral jwenn nèg sa yo, se Wonpwen. Ah ouais. Yeah, lè w parèt Wonpwen, w ap wè se lè Dezi. Non, lè sa y ap pi desann, lè Scorpio ap vini, se pa di pi. Yeah, paske yo konn kanpe tann Scorpio nan kafou, wi, e lè w wè lè w pran ri Lamar, desann nèt pou al rive nan kafou Lali a, se la, nèg sa yo, wi, nèg sa yo se marekaj pa yo a, se la ke yo fè li, y ap tann. Piblik la gèlè renmen sa n ap pale a la, wi, Penaz. Gomedi, bonswa. Bese sektè w la. Komedi, bonswa. Bonswa, kòman nou ye, mesye? Trè byen, blòdè, m blòdè. N ap fè yon bèl emisyon la. Bese reseptè w la. Fon ti bese, bese radyo pa w la nèt. Mwen menm? Wi. Li bese nèt, wi. Anben, oke, pale avè m, pale avè m. M ta renmen konnen, pandan nou ap prepare yon bèl istwa la, men nou pa janm wè oken ekriven ki ekri oken ouvraj osinon yon ti story nan ouvraj, yon liv ki pale de kanaval ayisyen. Nou pa wè bagay konsa. M panse genyen wi. M panse genyen. Gen anpil nan yo ki konn fè l. E li pa lan tèt mwen pou m di w kiyès sa, but genyen ki konn fè l. M panse m wè l, m wè l deja. Mwen wè liv Ed Rainer a. E mwen gen liv sa a. Misye fè yon rale. Men alò, se pa t yon liv ki te konsakre espesyalman a kanaval, se sou la mizik ayisyèn. Men kanmenm, li gen kèlke paj li te ekri. Men dirèkteman, nou pa gen yon moun ki ekri sou fè sa yo w ap pale la yo. Sa se fè sa yo, se fè dò, se fè dachiv yo ye. Yeah, yeah, trè bèl. Men nou pa gen, ou menm k ap pale nan radyo a la, ou ka fè l. Trè byen, trè byen. Bèl, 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 bèl konsèy. Mèsi anpil. Ok, alright. Mèsi anpil pou apèl la. N ap salye Aubry Blague. Aubry Blague ki avèk nou la depi Miami, Florida, ki branche. Sa se afè pa nou. Pè Aub. Toujou branche. E Pè Aub. E genyen Serge Turenne ki di nou tou pa bliye les frères Muzac. Ah wi, les frères Muzac. E ou genyen gran frè a. E kòman misye rele ankò? Tout tan m avè l wi nan e kot Mario a. M konnen. Yeah, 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 yeah. M konnen ki moun, wè. E Ti Pyè li menm ap viv California, men misye toujou rete la. Yeah. E se yon nèg ki trè de byen. Gran frè a, se pa monte sou li mal. Jan w wè l la. Jan w wè l la, byen dousman, se fini pip pip w atè. Woutè, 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 n ap salye Woutè ki branche avèk nou. Komedi, bonswa. Bonswa. Alo? Bonswa, madam. Bonswa, senatè. Se senatè a? Se li, wi, Karimit Kreyòl. Ki jan w ye, cheri? Talè nou pral fete, wi. E pral fèt nou, wi. M konn sa, wi, cheri. Ou konn se de bon bagay nou ye. Ou mèt di, redi l ankò. Pa kite nou vèso, non, se bon bagay santi bon nou ye. De bon vèso, de bon vèso. Wi, tout tan w ap bay yon anons la, m pa t tande l byen. Fò Papi Benoît, sa k pase? E madanm nan k mouri oubyen? Non, non, on sè madanm ni ki mouri. Yeah, sè madanm ni. Ok, mwen konprann. Ebyen, m a rele madanm ni. Lè wi, m ap tande nouvèl la, men m te nan bathroom, epi m di, sa m tande la? M konn sè a, m kwè l rete Orlando oubyen Miami, m kwè l abite, pa vre? An Florid, m rele li. Non, sè sa li mouri an Ayiti. An Ayiti li mouri. Wi, gran sè a? Non, ti sè li, ti sè li, 36 an. 36 an sa? 36 an, yeah. Ebyen, m a rele madanm nan. Nou te konn travay menm kote nan Brookdale. M a rele madanm nan. Ok, fè sa. Mèsi. Mèsi pou apèl lan, Karimit Kreyòl. Pa bliye fèt nou, si nou pral vin la, nou pral pete yon lòbèy. Nou pap bliye lòbèy, n ap debouche yon chanpay. Mèsi pou apèl. Bon dimanch, Karimit. Bye bye. Li pa janm bliye fèt mwen non. Li pa janm bliye sa. Ou konnen fò li pa ka bliye. Wè, se sa. Yeah, Penaz e anpil moun ap kòmante e de sa. Se te Emisyon nou chanje l wi. Yeah. Se te, nou pral antre nan sijè yo. Non, non, pa gen pwoblèm. Men sa se te yon ti pasaj ke nou t ap fè e pou nou montre ke pou nou toujou di moun ke sa n ap gade de Pòtoprens lan la, de peyi Dayiti, se pa. pa sa ke l ye vrèman. Ann pale de 20 dènye ane ki sot pase la. Yeah, se pa sa, e pa sa ke l ye vrèman. E li lè pou nou pran konsyans. Li lè pou nou tout met tèt ansanm pou nou di ke ann sispann fè ti peyi sa a soufri jan ke n ap fè l soufri la. Komedi, bonswa. Bonswa mesye, kòman nou ye? Trè byen blòdè m, kòman nèg ye? Senatè de la vil. Wi, yon sèl la wi. Bon, men kot sou te nèg site non la? Ah monchè. Gade koze mesye. Ou te konn, ou te konn Gwo Edison? Gwo Edison, trè trè byen monchè. Nan kafou bò Jwachen. Trè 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 byen monchè. Bò bazar la, bò bazar la. Wi, se e baz pa mwen, bò bazar m te abite. Bò bazar la. Soso. Soso. Bon, pa gen, te gon louloup louloup. Louloup louloup, men wi, te gen yon louloup louloup. M kwè Kanapevè te gen yon bann tou ki te konn desann sot sou Channmas tou. M pa sonje, m pa sonje non li. Men Lobodja, Lobodja. Men m wè Atipela, m wè Atipela fè yon bagay nan site, nan ri Menelas, man. Te gen yon altèkasyon nan ti pòs ki te bò dèyè Donere a. Monchè, misye kase yon fizi, li pran fizi a nan men jandam nan, li kase l, li mete l sou jenou l, li kase l sèk. Atipelò la, li fè bagay, misye fè bagay. Si n ta pran, bandi, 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 bandi legal. Si n ta pran pou n pale de sa Atipelò fè, nou p ap gen bouch pou n pale. Atipelò avèk Gwo Mayan. Yeah, gen Gwo Mayan. Gwo Mayan, te gen Fritz Hyppolite nan ri Timas. Ah, si m pran pou bon. Mèsi, mèsi zanmi m pou apèl la. Trè byen, trè byen, mèsi. Mèsi Soso. Donk, Se pa vyolans non n ap preche. Non, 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 non. Paske gen moun ki ka panse ke n ap preche vyolans, paske gen de non ke ou site e ki sonnen mal nan zòrèy yon seri de moun. Men n ap, n ap, n ap, si n ap pale de epòk la, nou pa ka pa mansyone non sa yo. Paske mesye sa yo make epòk la. Yo make epòk la. E se nan chak zòn wi w ap jwenn yon de twa. Ok. E Tony nèg yo pa chache zam nan pou yo tire. Nèg yo se goumen. Te m di w yon bagay. Se pa bandi non, se nèg ki aksyonè, ki konn goumen k ap goumen. Pènaz, sa w di a tèlman bèl, si te te se te zam, se te te tire ki te genyen epòk sa a, pa t ap gen Ayisyen ankò. Paske mwen menm mwen swiv yon bagay lan prefekti lan ri dè Seza pandan plizyè fwa. Mesye sa yo, nèg Bèlè. Ok antre lan prefekti yo goumen avèk tout nèg anndan prefekti Mangoul Frisnè Nathan nèg yo antre sivil yo goumen a mesye yo dezame yo yo sòti yale pa gon bal ki tire. E ou wè si se kounya sa te fèt. Atipelò fè menm sa a lan pòs polis Dèlma 3 antre anndan goumen a tout nèg nèg Gadavou, fizi kenbe lan men yo. Goumen, pran fizi, kase fizi, pa gon peta k tire. Si se te kounye a, tout moun mouri. E w ap pale zòn sa, se te epòk te gen lanbrito. E m di w, hein? Lanbrito. Pa pale bagay sa. Ou gen lanbrito, ti papa. Nan zòn sa. Ok. Nan zòn Mòn Natif, nan ri La Reyinyon, bò Fondri a. Yeah. Monchè, bann a pye te tèlman gon on fòs, te gon animasyon ke yo pote. Arete mesye yo, jounen an p ap fini, menm kamyon militè la vin mete yo bak nan djaz la ankò. Avan pakou a fini, yo mennen yo vini. Ok? Pase chèf yo tou renmen bann nan, y ap fete lan bann nan. E bann nan pa ka pa sòti. Ok? Sa vle di ke se te yon plezi lè sa a. Komedi, bonswa. Bonswa, Tony. Bonswa, Tony Sena, kòman nou ye? Trè byen, blòdè m, kòman nèg ye? Nèg la renmen. Se Silvèmèn, se eleman plis la, m ap salye, m ap salye Toto. Silvèmèn, wi. Se yon ti rektifikasyon n ap fè wi la, kòmsi m ta vle di w, gon oditwa ki di konsa ke, gon zanmi ki di konsa ke pa janm gen anyen ki ekri sur le carnaval d'Haïti. E m kwè misye pa reyèlman fouye paske gen anpil atik ki ekri sou kanaval Dayiti paske e ou konnen bon se sou show w la m ye m pa konn si w ban m pèmisyon pou nou te kapab moun yo ki lè kanaval la te kòmanse ki premye fwa Non se pa misye pa pale de kanaval la non misye t ap di istori sa yo ke n ap fè a ti istorisite de bann a pye de bagay sa sa yo pa ekri sou istwa yo. Non yo ekri sou li alò premye fwa premye ane Kòmsi m ta vle di w yo te ekri istwa sou kanaval e se te premye ane tou kanaval te soti ann Ayiti, e se te premye fwa ke nou ta pral gen rèn ann Ayiti, e nou te gen yon wa ki te, se te mannken li te ye, se pa t yon moun, se pa t yon imen ke l te ye, se te an 1927, paske Ayiti, premye kanaval ki te òganize avèk rèn sa a ki te rele Mil Duplessis, ki te vini Madam Gautran Rouzier. Men nan epòk sa a, wa a, kòm mwen di w, se te yon mannken ke l te ye, ki te, m kapab di, ki t ap pwomne diran 3 jou kanaval yo. E apre sa, yo ta pral brile, kòm si m ta vle di w, mannken sa a devan tribin ofisyèl la. Men te gen yon kòtèj ki te, kòm si m ta vle di w, ki te sanbre l apati de 3 zè. Epi yo te pran fen a 6 zè, paske kanaval la te konn sòti apati de 3 zè, yo te pran fen a 6 zè, daprè sa ke nou te aprann. Men te gen yon bi ki te pèmèt o patisipan epi espektatè yo de antre lakay yo pou yo te kapab prepare pou yon bal ke yo te rele yon bal de travèsti, m kwè yon bagay ke sa, nan lane 1938, wa a, kòm si m ta vle di w, yo ta pral chanje wa a kòm si an imen. E m kapab di tou, kote ke pa egzanp nou pral jwenn premye kanaval. Alò, Ayiti te inogire kanaval de nwi ki te pran fen a 8 è di swa nan ane 1948 sou gouvènman Dumarsais Estimé a. Men premye bann kanavalès ki te emèje di Belè, bann sa a te rele Solèy Briyan, e l te, kòm si m ta di w, pral swiv lane dapre apre yo avèk yon bann ki te rele Foudre du Ciel, e ki te soti nan, ki te isi nan zòn Mòn Atouf yo. Alò, e bann sa yo te finansyèman, m kapab di konsa, ke sipòte pa, kòm si m ta di, yon seri de notab nan rejyon kote ke yo te soti a. Men nan zòn 16èm syèk yo, nou pral vin jwenn kote ke, pa egzanp. Jean Victor, Jean Victor, n ap tande w, sa w ap fè a trè bèl, men li pral long anpil e nou gen anpil sijè nou pral antre ladan l. So, donk, ou vle konfime ke sa yo gen plizyè moun ki te ekri sou, ki ekri atik sou zafè kanaval, se sa ke ou konfime e oditè a ki te rele a. Wi, alò ou menm sa petèt ou kapab konnen, ou kapab konnen nan zòn nan ane 50 yo, kòm si nou te vin avèk Ti Tato, Belè nou te gen Ti Tato, nou te gen Dragon Wouj, e Pòs Machan nou te gen Nirvana, e Pòtay Leyogàn nou te genyen, kòm si m ta vle di w, e nou te gen lòt bagay. Wi, sa w di a li pral twò long vrèman. Wi, paske li pral fè anpil tan, paske nou gen anpil bagay pou nou fè la nan emisyon an. So, se jis ke ou konfime misye wi, gen moun ki te ekri l. Sa misye bezwen konnen tou li menm, ki otè ki ekri sou kanaval la. Si w konn sa, ou ka bay misye de twa non. E, bon, se te kòm si m ta vle di w yon atik, e m kapab di konsa ke depatman ki te pran òganizasyon kanaval la, kòm si la li te mete deyò. E se pa, nou pa gen, e pa, e se, kòman rele, e m pa konn si se depatman de komès, e moun ki te konn ap fè kanaval, m kwè se te lakomin nan ki te ekri, ki te mete sa deyò. Yeah, yeah. So, m te gentan di misye sa yo konn ekri sou sa. Men misye te vle ke èske gen otè ki konn ekri sou sa ke nou t ap devlope a, bann a pye, defile, e de tout moun sa yo ke nou t ap mansyone la yo. Mwen di misye ke m potko janm wè sa. E mwen menm, men m konnen ke gen atik ki konn ekri sou kanaval. Wi, gen atik ki konn ekri sou kanaval la. Èske w konprann? Ok, pou yo te kapab al pi lwen, sa ke nèg yo te fè, yo te montre w kote ke, pa egzanp, kanaval la, se te yon bagay ki te kòmanse apre zòn Karèm Paskal la, men yo te montre w tou se yon bagay ke nou te vin adopte, paske kanaval la, kòm si m ta di w, se yon bagay ki te soti ann Itali nan zòn 16èm syèk yo. Èske w konprann? Nou menm nou pral adopte l pa lasuit pi devan. Se sa. Sa vle di, kòm se emisyon pa w li ye, èske w konprann? Non, emisyon pa w tou, emisyon pèp la. Pa fè l konsa. Se emisyon pa w li ye tou. Bon, ou konnen, bon, radyo a gon jan w sot di an la, li gen, ou gen yon liy ke w ap swiv. Non, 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 emisyon, pwogram nan. Nou gon pwogramasyon ki prepare. So, sa vle di ke entèvansyon w lan bon wi, men nou pa ka ba w twòp ekalaj tou, paske sa w, jan ke w demare a la, l ap pran tan, paske pou w fè listwa kanaval ann Ayiti, l ap pran tan. Se yon emisyon espesyal pou nou fè sou sa. M dakò. Ok? Sa w di a, w ap envite m lontan wi la, w ap envite m lontan. Se e ou k pou vini. Toto, n ap salye w, e ou konn sa m ta renmen w fè pou mwen, Toto? Gon ti pwoblèm la k ap veyikile, e ban m yon segonn, e Tony pou n kapab sa. Ou konnen Akayè la sot pran yon frap la, etan done ke ou se yon ansyen E mwen menm lè m kite ann Ayiti, ou te nan Resi, men lè m travèse vin bò isi, m aprann kou nan Vyolèt. Men AKF fèk sot pran yon kou la nan men Vyolèt, kote ke pa egzanp yo sot fè nèg yo abi, e kote ke pa egzanp match yo te jwe kòmsi m ta vle di w ansanm avèk Vyolèt la nan stad, nan pak Sentiv la, match sa a pa t fini, se yon match ki pa t tèmine, ki te fini 1 a 1 akoz de batay, akoz de derapaj, men n aprann ke nan nòt de près ki fèk soti la a, n aprann ke yo bay Vyolèt, kòmsi la Fédération Haïtienne de Football octroyer le titre de champion aux Violettes Athletic Club, tandis que match la pa t fini. M ta renmen w fè yon ti rale sou sa, paske m te pale avèk Pierre Bayonne, nou te pale avèk Pierre Bayonne, misye kondane tout bagay sa yo, e nou menm nou kondane l tou, paske match sa pa t fini, e m kapab di w konsa ke Jean Victor, Jean Victor, Jean Victor, n ap dekoupe w ankò pou yon segond, e nou gen yon ribrik ki fèt 15 minit, nou pale de spò nan fen emisyon an. Ret branche, n ap vin sou sa. Ok. Yeah, n ap pale sou sa. Nan 15 minit avan emisyon an fini, nou ap pale de spò. Ok? M dakò. Mèsi pou apèl la, brother. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Ok. Komedi, bonswa. Komedi, bonswa. Bese, bese, bese volim radyo la. Alo, alo? Bese reseptè la. Non, m oblije, m oblije fèmen ni paske li pa tande nou. L ap tande. Yeah. Yeah, se sa Pènaz, e pou nou pa pèdi fil panse nou, nou t ap pale de kanaval, jan ke li te konn fèt e dimanch pre-kanavalès yo, jan ke li te konn kòmanse lan tout vil pwovens, lan Pòtoprens, lan kapital la, kòman li te ye lontan e sa n ap viv la yo pandan, an nou di, 20 dènye ane yo, se yon lòt bagay, gon chanjman total ki fèt, piske bann a pye yo pa vrèman pran lari, vrèman. E pa soti a lè a. Olye de bann a pye, se rara nou genyen kounye a. Paske gon diferans ant bann a pye avèk rara. Gen moun ki pa konprann sa. Ok? Mwen plis kwè kounye a se rara nou fè. Epi apre rara, nou chanje l pou Didye. Lontan se te djaz ki konn sòti. Live band. Live band ki konn sòti, se yon fason pou moun nan fredone kanaval li pou l fè piblik li an, fanatik lan, peyi an, konn kanaval la byen. By the time ke 3 jou gra, moun nan gentan fin aprann li, epi kounye a, l ap ka chante l mo pa mo. E djaz yo kòman yo fè? Kòman yo te konn fè? Yo vini avèk ti pati ki pi enpòtan an, ki pi pike a, epi yo pran beton an avè l pandan dimanch pre-kanavalès yo. Yo pa lage tout non. Yo pa lage tout. Ou pa ka lage tout. Paske ou lan polemik. Ou lan polemik, ou pa ka lage tout. Donk, se konsa l te ye. E menm djaz yo tou nan mizik e studio album yo, ou konn jwenn de mizik se avè l bann a pye yo pral fè pakou yo. Paske pa bliye, Ozanana, Skacha, On the move, Skacha, bann a pye. Se bann a pye ki fè mizik sa yo fè hit an Ayiti. Fashion Mate. Ok? Paske lè w pran yon mizik, Woy, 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 we are on the move. Ok? Paske se a mizik sa a m ap sonje. E Grap Plezi on the move. Se a mizik sa yo li fè siksè. E nou gen pou n fè yon ti pale tou de konpetisyon ki te genyen nan Platon Bèlè antre Grap Plezi avèk Minwi Minwi. E lè sa a, n ap gen de moun espesyal pou n envite. Paske nou konn de moun ki te lan asosyasyon Minwi Minwi yo, e nou konn de moun k ap viv la pa bò isi ki te lan asosyasyon Grap Plezi on the move pou n fè ti rale sa a. Paske lè w pran Minwi Minwi ki te kòmanse avèk grap kòm tanbourinè, paske grap la se tanbourinè wi, ki misye k rele grap la se tanbourinè a. E pa grap plezi non. E pa grap plezi non. E se la non grap plezi an pral sòti tou. Sa se listwa n ap fè. N ap retounen sou listwa sa, an nou pran apèl sa. Komedi bonswa. Komedi bonswa. Alo, bonswa, bonswa, bonswa. Genlè gen pwoblèm a ligne sa. Komedi, bonswa, alo. Rele nou nan 51 an pito. 3 47 770 81 51. Si w eseye 52 a, li ba w pwoblèm, rele nan 51 an, ok? E sa fè 2 fwa, e kòl la pa ka rantre vrèman. Wi, Pènaz, paske, e grap tanbourinè. avèk Mini Minwi. E èske nou raple nou de kanaval Mini Minwi? M pa raple m ane a. Aye lè sa Mini Minwi chanpyon avèk kanaval sa a. Ok, pou yon goud. Gade yon likilasyon nan Mini Minwi an, yon goud. Ok, sa se kout tanbou sa ki pwal bay grap tout siksè nan peyi a kòm yon gran tanbourinè. Grap plezi tou, m al fè yon ti istwa, grap plezi rive bò zòn Mòn Atif, epi tou grap pral lage yon kout tanbou atè. Nèg Bèlè yo vini wè mwen. Sa n ap ba yo tande. Api, sou sa reponn. Komedi, bonswa. Sou sa reponn, apre. Blòdèm, blòdèm. Bon, gon kote ou pa pale, wi. Ou pa pale de, ou pa pale de deranje e lè frè Chemali e gwo pikiyon ki gen nan zòn Bwa Vèna yo. Oh, w ap byen pale, w ap byen pale. M pa ka sonje tout. Se nou menm ki pou fè m sonje yo. M pa ka sonje tout. Deranje, Chemali, Chemali, gwo pikiyon, gwo pikiyon. E m bezwen, ou konn sa m ap bezwen tou? M bezwen, mèsi anpil blòdè m pou apèl la. Paske e pandan chak dimanch la, pandan peryòd kanaval la, nou pral fè anpil rale sou sa. M ap bezwen de twa moun ki sòti lan zòn. Chak zòn yo? Yeah, nan chak zòn yo. E sitou dèyè simityè, bò kay le pèp. Pèp Samiz. Paske ou wè. Se prèske bò Souray. Bò Souray, yeah, tout dèyè simityè a, se zòn ni. Wè, wè, wè. Pènaz, ou wè afè pèp Samiz lan? Se pa yon benn pou n jwe a sa non. Ou mèt tande mini mini grap plezi. Pa gen moun ki gen konpa pase pèp Samiz non. Pa pale bagay sa menn. Konpa k rele w beton k ap wonfle a bon po. Pa janm gen bann a pye ki gen Bann sa ki rele pèp Samiz la lè l ap moute sou bèl anpi tou mini mini te di nèg bèlè yo. Anpi nèg di nèg sanba yo vini wè w tou. Nan ap ba yo. Ou mèt kòmanse kache wi. Kache. Chache yon koridò w antre. Komedi bonswa. Wi, alo, bonswa, senatè vil la. Bonswa, blòdè. Bonswa. Yeah, bon, blòdè, m te timoun, m te gon mizik, m bliye ki ane ki te di, kote konpa dirèk, kadans ap kraze dèyè w, penden, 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 pen, pen, Ou di l wi. Ki te ane sa? M pa sonje ane a, men w di sa, ou de a depi w di kadans lan, ou wè ki djaz li ye, men. Wè. E Siko, wi. Yeah, men E te m pa Siko, wi. sonje ki ane. M pa, non, bagay lontan, bagay lontan, m pa sonje ane a tou. Hein? Ah, ok. Bagay sa wi sèlman Mario Devolcy ki ka ba nou. Kòm li anba live la la, si l te rele nou. E li gen dat sa yo, e li gen dat yo. M sonje, m sonje mizik sa, lè sa m timoun. Se konpa dirèk, kadans ap kraze dèyè w. Pendè, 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 pen, pen, pendè. Ou konn a ki, ou konn a kiyès li t ap pale. Ou wè e pwen l ap voye. Wi, yeah, yeah, yeah. Ok, alright, man. Mèsi bokou pou apèl la. E donk, e se chak dimanch nou pral fè ti rale sa a. Pènaz, an nou pran poz mizikal epi nou pral retounen nan rès enfòmasyon sa a. N ap pran dènye apèl la sou sijè sa a, apre sa nou pral, n ap kontinye. Komedi, bonswa. Alo. Bonswa, blòdè m. Alo, alo, e, bagay misye ap pale la, se bagay epòk 66, 67, 68, e, kot polemik ant Siko e Nemou. Polemik ant Siko e Nemou. Se sa. Se sa. Mèsi anpil pou apèl la. Mèsi anpil. E sa m di w, nou gen moun a zòrèy k ap tande. On ti poz mizikal, n ap tounen talè paske nou pral antre nan enfòmasyon yo. Komedi, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Miami, Florida. Wi, wi, n ap swiv emisyon la, sa yon ti jan enterese nou. E nou vle pase opinyon pa nou, paske nèg yo te fè yon remak de Nemou a Tiko. Nou sonje nou te trè jèn, te gen yon polemik antre Nemou avèk Siko. E Siko te fè yon kanaval ki te di, ala yon bon manman, se manman Siko. Li mete yon pwofesè pou ba tout timoun leson. Madan Kleman, Madan Kleman se manman Nemou, li di Madan Kleman te fè yon pitit, pitit la mennen n anba tè, sispann limen balèn lan nan dada Madan Kleman. Sa se te apwòch Siko a. Nemou reponn Siko, li di se nan otofonik Siya, manman Siko, li di se nan otofonik Siya. Ou konn otofonik, se te yon benn sou bèlè. Petèt se pa t jenerasyon pa mwen menm, senatè avèk Toto. Men, li di se nan otofonik Siya te pran Siko. Ou konnen lè w nan bann nan, ou ka jwenn yon ti dam ki renmen w. Ou pase l sou kote. Li di se nan otofonik Siya te pran Siko. Se sa ki fè Siko soti sansal konsa. Men, sa se te epòk Nemou a Siko. N ap kontinye avanse malgre nou konnen gen lòt moun ki vle pale. E pou Toto te la, Pènaj te pale de Peuple s'amuse avèk Mini Minwi. M sonje lè sa grap, ki grap, ki vin fè grap plezi t ap bat tanbou nan Mini Minwi. La fanmi Rampono konn istwa sa yo byen. Paske la fanmi Rampono se te manm Mini Minwi, Pèp s'amuse, I mean, Grap Plezi egalman. E nèg Grap Plezi yo di, lè Mini Minwi ap pase nan zòn Jan 23, oubyen sou ray la, oubyen nan zòn dèyè simityè, nèg Pèp S'amuse yo te fè yon mizik. Yo di, men nèg Bèlè yo vini wè nou, sa n ap ba yo tande. Nèg Bèlè yo vini wè nou, sa n ap ba yo tande. Men nèg Bèlè yo vini wè nou. Men, epi Mini Minwi reponn, li menm, li di konsa, Azaka lakwa pote kòd pou mare nèg Bèlè. Nèg Bèlè mande sa yo fè pou yo mare. M pa vòlè, wa yo. Ebyen, mesye, bòn bezòy, m kontan tande nou, epi menm jan emisyon. Sena, bon travay, Toto, e one love. Kenbe la, kenbe la. Sa se te Pè Aub, Aubry Black depi Miami, Florida. Radio Konpa. Yeah, sa se youn nan gran animatè tou depi tout lè tan nan lakou Florid. Plis de 40 an, wi. Yeah, Pè Aub, Pè Aub, Pè Aub, Pè Aub, E ankò, bon retablisman a Aubry. E misye anfòm kounye a. Yeah, Misye repran boulo li. Yeah. Misye repran sèvis li. Aubry, Aubry, thank you. Mèsi. Mèsi pou apèl la. Pè Aub, n ap salye Di Chanpay tou ki te rele nou tou. E ki, sa se afè pa nou tou depi Spring Valley, ki toujou branche Easy FM. Wi, Pè Naz, e m gen Woutè ki ekri m la, ki di m ke nan bann a pye ki te jwe pi byen, se te Feu Doyal. Wi, Feu Doyal te jwe byen tou, men Feu Doyal se pitit Pèp Samuz. Se Pèp Samuz yo te konn ap jwe. Men se Pèp Samuz ki premye jwe pi byen nan sa k rele foule beton an bon po. Se te Pèp Samuz. E Feu Doyal vin aprè. E mwen rekonèt pèfòmans e pèp e Feu Doyal. Feu Doyal te gen ti pwoblèm Feu Doyal ki te, li te genyen, se te konplèks. Paske e nan zòn li sòti a, jan de moun sa yo, se pa moun ki te jwe a moun. So, gon seri de moun ki sot nan lòt zòn ki pè ale nan Feu Doyal. Paske kote Feu Doyal sòti a, Lè w antre lan fil wayal, ou pa ka vin goumen. Ou pa ka vin fè dezòd paske woulo konpresè ap pase sou ou. E pa moun yo ki jwe. Non, w ap jwenn dan di. A, lè y ap bat ou, se avèk pye recho. Se a pye recho y ap bat ou, y ap bat ou avèk motè machin. Paske yo menm se zam sa yo, se zam sa yo yo genyen bò lakay yo. Ok? Se sa yo fè. So yo vin nan bann nan a tout zam sa yo, lè w sot yon kote w sòti, ou vin nan feu royal, sa w pran se pa w, se sa k fè se moun zòn nan ki falo yo, tout kote yo pase. Ou mèt wè yo gen yon ventèn de moun nan feu royal, men 20 moun sa yo, se wonfle y ap wonfle lari a, y ap wonfle beton an. Se bon konpa se ye. Se sa. Komedi, bonswa. Bonsoir. Bonsoir. Se Martine. Bonsoir sè Martine kòman w ye? Se Miss Martine. Miss Martine. Bonne année. Bonne année e Miss Martine nou gen kèk dimanch nou pa tande w odyans lan tap mande pou ou nou kontan ke w retounen kòman w ye jodi a? Anfòm anfòm. Ebyen ou konnen ke pou fen ane a m tap fè aktivite a. E m te fè tout wikenn nan, m t ap fè aktivite Haitian Independence Day a. E lè fini menm tou, m te vrèman fatige paske m te travay. M te travay paske ou konnen m te fè tout semèn nan travay epi m travay nan dimanch. Epi nan dimanch ki t ap following dimanch, dimanch dènye a, m di non, m ap pran li paske m pa fè tan avèk manman m, so m te konsakre pou m fè ti tan avè li pou mwen relax, just relax. Yeah. Paske pafwa fò w relakse w, fò w balanse. Èske w konprann? Sa enpòtan. Wi, Miss Martine, ou mèt kontinye, wi. Wi, egal fò w vrèman balanse. Yeah. Egal kòm mwen di ou, pou aktivite nou te fè a, pou endepandans, pou endepandans lan, pou e pou premye janvye a, sonje ke nou t ap bay soup, nou te an relasyon avèk restoran, e restoran yo te vrèman e ba nou yon bon kout men, yo te bay soup yo gratis, nou te gen yon soup nou te bay. Prèske 1500, plis ke 1500, prèske nan 2000. Paske sa nou fè, nou te gen moun tou ki te fè soup apa, kote ke yo voye yo bay kèlke moun nan nursing home. E nou te menm bay jis New Jersey, New Jersey avèk Connecticut, nou te bay nan Spring Valley. Egal moun sa yo, nou te gen volontè menm ki te ale al bay moun sa yo soup la. Ou konprann? Sa vrèman, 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 se te yon bèl travay. Nou remèsye yo anpil pou travay sa. E lòt ane, si Dye ve, n ap prepare li pi byen, kote nou kapab bay plis moun, epi kote ke nou kapab fè li lan plis lòt state, epi lòt kote ankò tou, e lè sa n ap bay pi plis. E se yon bagay nan dènye minit mwen te fè, men definitivman li te byen pase. E gen kote tou ki te menm wè sa, yo jis bay soup la san ke mwen menm m pa menm bezwen peye, m pa menm bezwen fè anyen. Sa te montre yon gwo plis pou nou menm kominote a, menm si pafwa moun pale yo di nou gen nou pa bon, nou pa bagay, men gen bon Ayisyen, gen bon moun ke nou menm nou sipoze montre yo apresyasyon nou epi pou respè. E se te yon bèl bagay. Jodi a de kisa m pral pale? Kòm ou konnen nou menm tout bagay nou se o sijè de sante e te gen yon bagay ki t ap pale nan kominote a, te gen e Covid, konnen Covid la monte anpil, epi anpil moun e yon ti jan gen concern sou Covid la, e kounye a la, kòm ou konnen depi 4 janvye, e Depatman Sante e State New York la, epi New York City, federal, tout moun deside ke moun ki lan sante yo, yo sipoze pran vaksen an. Sa vle di ke moun Romel Fed yo, nurses yo, enfimyè, doktè, yo pa gen chwa, fò yo kòmanse pran e Covid la. E yo pa di ki lòt altènativ si moun sa ta refize, men kounye a la altènativ la, si moun sa pa ta pran ni, moun sa pa ka travay. Sa vle di ke moun k ap tande m yo, paske gen Ayisyen yo konnen, yo, lè w wè yo di yo sa, yo gon mòd yo di, o mwen menm m p ap pran lòt kote, pa gen lòt kote. Se w ap pale avèk gouvènman ki mande l, e se yon regilasyon ke li ye. Egal, unfortunately, e yo pa kapab fè desizyon pou yo di yo pa ka pran, yo p ap pran, yo p ap fè li. Sof bagay k ap pase, yo p ap ka travay. Egal, sa vle di ke an lye, se yon bagay ki mandatè. Yo sipoze fè l. Yo pa bay deadline jis ki lè ke pou yo pote tout papye yo, tankou nou menm, kòm nou se yon agency, yo ba nou yon papye, kote ke pou yo, pou nou track yo, kote ke lè, paske se 2 dòz pou yo pran. Y ap pran yon premye dòz, apre sa, apre 15 jou, y ap pran yon dezyèm dòz. So, se sa k fè kounye a la yo poko bay deadline nan, egal, kounye a la tout moun ap tann, epi y ap fè follow up. Kòm ou konnen, e lè nan vaksen an, e lòt moun ki pa nan healthcare, yo p ap ba ou li, pa ka pran. Menm si w ta anvi al pran, yo p ap ba ou li, paske depi ou pa nurse, e ou pa nan bagay de sante. Epi, majistra tou li te adisyone ladan sa, e gouvènè a mete a, Miss Martine. Li mete moun ki polis. Miss Martine, eskize nou, wi, e nou gen, dèfwa nou tande w, dèfwa nou pa tande w, l ap up and down. Genlè ou gen ti pwoblèm siyal. Fè yon ti move pou nou ka resevwa w pi byen. Paske mesaj ou w ap fè pase yo la, yo trè trè enpòtan. Oh, ou tande ou pa tande? Wi, la m tande w pi byen la. Yeah. Enben, ok. Kòm mwen di ou, se yon bagay mandatè ke li ye, ou pa gen chwa. E moun pa gen chwa. Se pou sa ke si yo pa fè li, y ap pèdi travay yo. E sa vle di ke se yon gwo bagay ke l ap ye. Paske gen moun ki still pè pou bagay e COVID la. Men, e kòm mwen di, nou pa gen chwa, se pou nou swiv e lalwa, paske se lalwa ki mete li. E nou wè tou, si yon lòt moun ki pa lan healthcare, lan sante, li ta renmen pran ni, yo p ap ba li li. Paske kounye an la, pou le moman, se pou moun ke yo mande, lalwa mande pou yo pran yo, y ap ba yo l. Konsa tou, majistra adisyone kèlke lòt moun tou, moun k ap travay lan shelter, moun k ap travay e firefighter, moun e polis yo, yo mande tou pou yo pran l. Sof moun ki p ap travay, yo ba yo dwa, yo gen dwa al pran ni, se grandèt yo, moun ki e grandèt yo de 65 and up, yo menm, yo gen dwa al pran, y ap ba yo li. Gen anpil moun, Kings County gen yon pakèt grandèt ki ale, y al pran ni. So, si grandèt yo enterese, yo gen dwa ale nan Kings County an. Kings County an gen yon klinik espesyal menm pou sa. Sa vle di ke w pa bezwen nan touch avèk lòt moun, w ap annik jis ale, w al pran vaksen w. E yo gen dwa rele nou, epi n ap ba yo nimewo egzat la, yo gen dwa ale pou yo fè li. Miss Martine. E gon kote, wi. M gen yon kesyon pou ou, paske e genyen anpil moun ki pè pran vaksen an, ok? E piske gen moun ki di ke yo pa konnen vrèman side effect yo. Paske gen 5% side effect nan ladann, daprè sa e doktè yo di. Men pou moun nan pran vrèman, premye pwosedi lan, èske l pa ta sipoze konsilte doktè l dabò avan ke l pran vaksen an? Ebyen, daprè e standard sant de disease epi depatman de sante, moun nan pa bezwen kontakte doktè li. And konsa tou konnen tou, e pa tout moun ki genyen ni, e gen plizyè medikaman tou, gen plizyè vaksen, egal genyen moun ki gen preferans yo. Men ou pa bezwen tcheke doktè w pou genyen ni, paske sa yo fè, lè yo fin ba w vaksen an, yo fè w fè yon ti rete ant 15 a jiska 1 è, gen kote jiska 1 èdtan. Yo fè w rete apre vaksen an pou yo wè side effect. Paske sonje ke lè w mete yon bagay anndan w, e side effect la, l ap parèt, ou genyen jiska 30 minit pou w wè side effect la. Si apre 30 minit, pa gen okenn side effect ki parèt, e definitivman, e li pa ba w pwoblèm. Maybe, an apre, paske nou gen moun ki kòmanse pran, nou gen moun nan ofis la k pran deja, èske w konprann sa m di w la? Paske ou pa gen chwa, nou gen moun nan ofis la k pran deja. So, so far, tout bagay pase trè byen. Ou wè sa m di w la? Men, on lòt bagay tou, sonje ke Kounye an la, nan bagay vaksen sa a, gen anpil bagay politik ladan l, gen yon pakèt lòt pawòl anpil. Men menm sa, sa m rete ladan li, m rete sèlman lan pòsyon sante a, paske se lan pòsyon sante a m ye, se ladan l mwen konnen, ou konprann? Men wi, gen anpil moun ki pè, men tou senpleman, mwen pa konnen. Yo di konsa ke, m pa konnen non, yo mete sijesyon Si yon moun pa ta vle pran li, fò li ta fè tès la chak 2 semèn. Ou konprann? Malgre kounye a la, gen moun tou, yo refize fè tès la. Egal, nou poko konnen. Men pou le moman, se chwa sa yo bay. Al fè li, epi se 2 dòz pou pran. Si w pran yon sèl, li p ap sifi. Men se 2. E tankou lè w ap fè epatitis. Kòm, epi lè fini, m di w konn sa k pase. Mwen menm, sonje te gon epòk, te gon seri de lòt e vaksen moun pa t konn vle pran yo. Kounye a moun pran yo nòmalman. Egal ann gade pou nou wè. Men tou senpleman mwen menm, konsèn mwen tou senpleman, se paske anpil moun tou, m kwè ki konsèn yo, se paske yo pa t eseye l deja sou on seri de bagay, kounye a la y ap eseye l sou nou. So, kòman ke l ap fè efikas? Ou konprann? So, ki, èske l garanti 100 pou 100? Men sa fè yo di li pa garanti 100 pou 100. Men, konsa tou, si moun sa tou li gen kovid, li ta pran kovid, paske menm lè w pran yon vaksen, sonje ke menm lè w pran yon vaksen, ou ka pran maladi a, men tou senpleman, diferans ki ka genyen, kò w kapab bat, avèk immune ou kapab batay avèk maladi a. Paske se maladi a yo mete anndan w. So, lè l vini, èske w konprann sa m di w la, li ka koresponn avè l. E, men, of course, l ap toujou yon big difference, yon moun ki pa pran vaksen avèk yon moun ki pran vaksen. Moun ki pa pran vaksen, e sa fè ou wè tou, e kovid la, lè l pran w, li pran w vit. Paske ou ka mouri byen vit. E, men tou senpleman, fò n reflechi tou pou n wè, gon pakèt moun ki mouri. Èske nou ta renmen la toujou? Se tout bagay sa yo se yon kesyon de chwa. E bagay sa yo kòmsi mande anpil refleksyon. Ou konprann sa m di w? Gen yon oditwa ki poze yon kesyon sa, kesyon la, se Marjorie Celestin, li mande èske ou menm ou pran vaksen an deja? Wi, m pran youn. Ok. Wi. M pa gen chwa. M pa gen chwa vrèman. M pa gen chwa. Tou senpleman lè m ap mache nan lari a monitè m. Paske, paske. M pa gen chwa. Tout administratè nou yo, by the way, tout administratè nou yo pran yo epi nou fè manman nou pran yo, nou fè tout bagay. Èske w konprann? Nou pa gen chwa. Menm moun ki poko pran nan, gon lè k ap rive w ap vin pran kanmenm. Paske. Wi, ou pa gen chwa. Ou pa ka kache nèt. Non. Trè byen wi Miss Martine. E si m pa pran li, m pap ka nan City of la. That's it. Mèsi Miss Martine. E bay moun yo adrès la, nimewo telefòn nan. Adrès la se 3018 Glenwood Road, li ant Nostrand Avenue East 31. Epi nou se 718 856 68 00. Merci beaucoup. Merci Miss Martine, à dimanche prochain. Bonne année. Dimanche prochain. Bonne année. Bye bye. Bye bye. Bon, petèt lòt dimanch. Sa se te Mix Martine chak dimanch aprèmidi ki pase avèk nou sou Komedi FM ki fè ti ribrik sou zafè sante ki trè enteresan ke anpil moun renmen pati sa. Sa se Zenglen. Monte n ap monte, mizik Brutus Derecin, vokal Gracia Delva. Ba nou ti kè, ba nou ti kè. Ba nou ti kè. Nou poko ap pran apèl kounye a, piske se lè pou nou antre nan enfòmasyon yo. Ba nou ti chans pou nou antre nan enfòmasyon yo. Talè n ap pran apèl avan nou fini. Niola Rosemay. Marie Josette Belizaire. Naëline Moreau, mèsi pou kè yo. Ti kè, on ti love. Yeah. Monte n ap monte, Mass Konpa, e, eskize mwen, Zenglen, Gracia Delva, e monte n ap monte, mizik sa, se mizik Brutus Derissaint, e ki te grave sou premye albòm solo Brutus, Extra de Brutus, se te Gracia Delva ki te mete vokal sou mizik sa, e Zenglen te gen chans pou yo te jwe mizik sa, ki te trè trè bèl. Pènaz, an nou antre avèk sa ki ap fè aktyalite yo, piske wikenn nan te demare, se yon long wikenn, te gen anpil fèt. Vandredi swa, Klass te nan New Jersey. E fò m di, mwen wè makèt New Jersey a ouvè, piske wikenn dènyè la te gen 5 lan. E wikenn sa a, e se te Klass, yon bèl ples nan Elizabeth, trè bèl ples. E m wè fanatik Klass yo New York City travèse al nan djaz yo. Yon bèl ples ki te trè trè bèl, trè trè bèl, trè trè bèl, piske te genyen Ples la te gran anpil, pa t genyen anpil moun nan fèt la. E sa m te wè yo fè m plezi paske e nou pa fè fèt kounye a pou fè lasal konb. Paske jan kowonaviris lan ye a, ok, men minimòm ki te la a, nou bat bravo. Paske se yon risk ke l ye, moun yo deplase, piske yo gen lontan, moun yo strese. Moun yo vini, fanatik Klass, fanatik mizik. M wè djaz lan ap jwe byen Pè Naz. E se yon bèl ples, w ap gade. E jan ples la fèt la, genlè l fèt pou kowona menm. Paske devan stage la, gen dlo. M pral ba w wi, Pè Naz. Gen dlo devan, dlo dèyè stage la. E sou kote a, ou lwen avèk e mizisyen yo. M renmen ples la. Wè, se yon bèl ples, e sa fè ke crowd la pa t anpil. E moun yo te swaf Klass, e fò m di w tou Klass, albòm li pare, men l poko ka mete l deyò kounye a. Ok. Akoz de kowona a, akoz de, bon, petèt nan yon mwa ankò se Valentine. E petèt, ou konnen, nou t ap pale de kanaval. E petèt pou le mwa de, pou la grann vakans. Paske. Men sa ki atire atansyon m tou, e Klass o konplè. Mesye yo pa miss moun, tout mizisyen la. E se youn nan djaz tou ki viktim kowonaviris lan. Paske lè w t ap mennen, epi yon kowona parèt ba w. Epi, tout moun tonbe. Tout moun bese, la, kounye a la, tout moun ap reparèt tèt yo. Sa vle di ke Klass se youn nan djaz ki pran pi gwo chòk la. Paske pa bliye l te on top. Dezyèm remak m fè tou, mwen wè ke Klass kòmanse ap antre nan yon lòt repètwa paske yè swa, vandredi swa, mesye yo jwe yon ti Rodrigue Milien, Konfesyon. E m gon ti konsèy pou yo tou wi. Al praktis wi. Kontinye byen, byen praktis. Ok? Paske m pa renmen jan Pipo ap chante a. M pa renmen l. E ou kapab fè chèlbè, men respekte nòt yo. Respekte nòt yo paske Maestro Richie konnen gen moun a zòrèy k ap gade, gen moun a zòrèy k ap tande. Respekte nòt yo paske mizik sa s on pwent mak ke l ye. S on hit de tou lè tan. Rodrigue, depi w di Rodrigue. Yeah, Konfesyon, pa fè chèlbè ladan l, chante l jan w dwe chante l, si w ap fè chèlbè, respekte nòt mizikal yo pou w ka byen tonbe. Wè Tony, pou m sa fon ti swit, pou m fon swit, pou m rejwenn ou. Ou wè lè prezidan Mickey te konn ap chante Bolero Digmileo, ou wè l te respekte nòt yo, se ladann li fè anpil siksè. Yeah, yeah. Kèlkeswa chantè a, pa pran plezi ladann pou di ke, ah, m ap just relax mwen, m ap jam, non. Paske gen moun a zòrèy k ap. N ap tande w, sa fè ke Gracia te mete ti chèz ba l, li t al tande misye k ap chante. Yeah, yeah. Ti Manno a. Yeah. Mizik pa gen jwèt, pa gen plezantri ladann. Paske nou respekte w, nou konn se yon talantyè mizisyen w ye. Men, depi w al moute teren an mal, ou pa chofe byen, ou pa pran son, w ap fè premye balon w resevwa, w ap fè movèz pas. Disip te nan West Palm Beach, e se bal retou Disip. Yeah. Bal ki byen pwomote. On bèl bal, but se byen malere, bal la diskontinye, paske lapolis debake nan plas lan. Rezon se paske e klèb lan pa t gen lisans alkòl. Gon moun ki te sipoze vin a lisans alkòl la, pou bagay yo te fèt sou non li, moun nan pa janm vini. Yeah, yon pèmi fò w konn. Yeah, pèmi an, y ap rele moun nan, moun nan pa janm reponn telefòn li, moun nan pa janm vini. Ok. Te gen anpil ti kè sote tou, paske maestro Ralph Melas te an reta. Gen anpil moun ki t ap poze tèt kesyon, kote maestro a? Kote maestro a? Men misye te an reta, li te vin parèt. Maestro a te vin parèt. E nou konnen deja ke maestro a pa t ale an Ayiti. Disip eksplike rezon an, men Ralph Rémy Medelas poko janm pale li menm. Sa k fè l pa t fè toune a. Disip ta fè konnen ke se te pwoblèm pèsonèl. Ok? Men maestro a poko pale li menm. On bèl Disip, mesye yo ap jwe trè byen. E n ap tann albòm yo. N ap tann albòm yo paske ekip sa bezwen, li bezwen albòm ni. Ase avèk Ralph Menelas, tout moun ta renmen wè kisa ke Rafo pral bay Gazzman. E misye se yon bon coach. M te fè yon post lòtre jou, kote ke mwen te poste Fò n pale. Fò n pale, se youn nan tèks ke Ralph te ekri pou Le Compas. Lè li t ap fè tranzisyon Mass Konpa avèk Le Compas avèk Gracia Delva. E kote Gracia Delva te fè anpil dezòd avèk Maestro Ralph Melas, nou te pale de sa, e ki fè ke bagay yo pa t mache, ki Ralph te retounen an Florid. Men mizik sa a, Fò n pale an, sa, rezon fè mwen te fè post lan, se paske m ta renmen Rafo antre lan repètwa sa a e pou l pote l lan Disip. Fò n pale. E m fè moun yo fè yon ti tande. Fò n pale a, paske m p ap ka jwe l anpil, men te m fè n fè yon ti tande. Sa se ki Disip t ap bèl nan mizik sa a. Yon vokal Gazzman Couleur t ap bèl anpil. Cheri, we need to talk. Sa fè lontan m ap swiv jan ou ye. Mwen konstate ou toumante. Cheri ou chanje. Ou chanje. Avan w kondane m, di m sa mwen fè w. Silans pa pote solisyon. Fò n pa. Fò n pale, nou pa ka rete twòp avèk li pou yo pa jete nou. Fò n respekte prensip yo. Nou te jis fè nou tande e liy mizikal la. Trè bèl mizik ke Mass Konpa pa tèlman itilize l, piske touch la, se Rafo ke l ye. M panse ke si Rafo ta di ok, an atandan ke m sòti avèk yon bagay nèf pou Disip, si m pral nan repètwa mwen, kòm sa nèf, menm lè ke se Gracia k chante l, si ekip Disip la t ap dakò, paske dèfwa se pa, e pa tout chantè ki vle chante èv moun. E menm mwen pa t ap gen pwoblèm si. Non, Chang pa t ap gen pwoblèm. Si e Gazzman chante l, paske koulè a, tèks la bèl e gouv ki anndan mizik lan, trè bèl. Se jis yon sijesyon. Wè, wè, pou ta fè l tande li. Konprann? E apre sa, petèt w ap jwe ba l tou, ou gen dwa jwe l. Se pa mizik ou, konprann? Pè Naz, ann antre nan sa moun yo ap tann nan non. Bon, e afè Delly François. Fò n pa, wè, Delly François, ou konn misye. Misye sa a. Yeah. Design Delly François. Mwen menm, m pa t gen, m gen pwoblèm, m pa t gen pwoblèm ak misye. Ou konprann, nan sans ke depi lè m met misye nan design lan ane 98, 99 yo, e yon gwo talan mizisyen menm jan, menm vokal avèk Elo. M te toujou respekte misye, ki vin pèmèt tou, ki moun Gassman vin ye jodi a, se Delly k ba l chemen an. E pa menm vokal a Delo avèk Elo non, m pa dakò non. Bon, m te petèt, sa se mwen menm. Wi, sa e ou menm, e pa menm bagay. Se pa menm bagay, ou konprann? M konn respekte misye, men disiplin misye a laj li ye jounen jodi a, l ap fè menm erè, ou konprann? Ankò n salye Zagalo, Wilson, tout mesye yo. E nou menm, depi anvan, m pa gen pwoblèm, m konnen ke Design, Design se vi pa m, m renmen l anpil. Menm jan ke m renmen Tabou Combo, m renmen tout gwoup ayisyen yo. Men m konnen ke pral gon pwoblèm. Kisa k pase Pè Naz, an nou antre lan detay. Wi. Sitiyasyon Design avèk Delly François. Medam, mesye, li konfime ke Delly François pa fè pati Design ankò. Wi. Pou ki rezon? Paske ekip Design lan vin find out ke Delly François fè anpil dezòd. Ok? Atravè emisyon sa a, nou ale depi anndan vant Design lè pwojè a kòmanse, lè l pwal kòmanse avèk Gérald Calicot Hollywood Live. Ok? Avèk Guy Lemonnier. Guy Lemonnier, piske lè w di Gérald Calicot, li mache ansanm avèk Guy Lemonnier, piske se Guy Lemonnier, se li ki bay Hollywood Live son. Sa vle di ke Gérald marye avèk Guy Lemonnier. Kisa k pase? Gérald Calicot te pran feeling nan Delly François yon jou, pandan ke Delly te vin jam avèk djaz Level la, ki se Awoze, djaz Twoubadou. Delly, epi Gérald Calicot di, O Bondye, gade yon chantè ki deyò a, poukisa mesye nou pa retounen avèk Design? Chita pale, rele Zagalo, Gérald Calicot reyini a nèg yo, epi yo deside retounen avèk Design Delly François. Ok! Premye dezòd Delly pwal fè, misye pwal detache l de Gérald Calicot antanke manadjè e youn nan moun ki retounen a djaz la. Ok! Misye pran tout sa ke pou Gérald ta fè, li pran yo, se li k ap fè yo. E lòt, lè lòt mizisyen yo di misye ke li pa bon sa w ap fè a, misye ta fè nèg yo konnen ke Gérald twò slow, li menm li vle mache pi rapid. Ok? Pi gwo pwoblèm nan, sa se yon ti minim, pi gwo pwoblèm nan se lè ke Delly François ale, misye al anrejistre djaz la, san ke lòt nèg yo pa konnen. E misye, djaz la anrejistre sou non misye kòm prezidan. Se yon dezòd wi la. Prezidan, epi sèlman siyati misye ki valab. Misye mete lòt nèg yo, lòt mesye yo kòm manb. Men yo siyati yo pa valab. Misye mete Zagalo kòm manb, li mete Wilson Jean kòm manb, Wesner Charles kòm manb, Gérald Calicot kòm manb. Member. E Tony, bon, yon ti presizyon tou piti. E ou wè non sa? Misye pa konn pou kiyès non li. Ou konn kiyès ki bay non, ou konn sa? Yeah. Non, yeah. Non design la se Gazzman. Se Gazzman Cool. Men, Ou konprann? So. Delly François anrejistre Design sou non Design 2020 Inc. Ok? Pandan ke n ap pale la kounye a la, lè mesye yo find out, Delly François lan premye meeting ke yo fè, Delly François ta fè yo konnen ke li fè l se paske se kòb li ki depanse, se sa k fè li mete tèt li kòm prezidan. M pa ta ka depanse kòb mwen epi pou m ta mete yon lòt moun prezidan. Se sa ke l di nèg yo. San ke l pa rann kont ke se yon vyolasyon ke l fè. Ok? E li kontinye ap fè mesye yo menas, li di mesye yo ke pa gen ankenn design ki ka ap jwe, paske mesye yo pa gen dwa design, se li ki gen dwa. Ok? Sa Delly François pa konnen, gen dwa gen 1000 design. Ou anrejistre djaz la sou Design 2020. That's it. Ou pa rele djaz la Design. Yeah. Gen Design 2021 ki ka vin la. Soon. Sa vle di ke misye, misye ap bay nèg yo pressure. Bon, pou m montre w ke Delly François, fè anpil dezòd. Men kounye a, lari an, rimè ki gen lan lari an ke fò Design kontinye. Design chita ap pale avèk plizyè lòt chantè. Lari an ta fè konnen ke se Dorva ki ap viv a Montréal, Canada. Plizyè animatè pale de sa. Gen animatè ki konfime Dorva. E se misye ki pwal ranplase Delly au sein de la formation Design. N ap di tout moun ke poko gen anyen ki konfime. Wi, Design an pourparlers avèk Delly François. Non, Dorva. Avèk Dorva, eskize m. Epi, gen lòt 2 jèn chantè la tou ke m p ap mansyone non yo, paske non yo poko lan lari, ke Design ap negosye avèk yo tou. Oke? Men poko gen anyen ki konfime pou Dorva. Si gon moun ki pi byen plase pou l vin chantè Design, wi se Dorva. Men gen ti konplikasyon tou paske mesye a ap viv a Montréal, Canada. Tony, anvan ke pou n ale, konnen lè ap bouskile nou anpil. Yè swa m te fè yon ti, yon petèt yon 3, 4 minit ap pale a Bruno. Yeah. Kon depi w di Bruno, se Design. Yeah, Bruno Design. E depi dènye fwa, lè misye kite sistèm benn nan, mwen menm se konsèy sa m te bay Bruno, m te di Bruno non. Kan misye vini, w ap wè e Clinton, k ap, lè misye ap chante, Clinton pral desann stage a. Yon vandredi swa, samdi a se sa? Kan Delly ap chante, misye desann. Kan Clinton ap chante, Delly desann. Yeah, se te epòk Delly Clinton lè sa. Konprann lè sa? Non, Clinton te la anvan. Se nou k bezwen pou n al retounen, pou n pran Delly. E si Delly pa ale, lè n pèdi Tchang nan, nou pa t ap gen tout pwoblèm sa yo. M ap montre w kote ke talè a lè w koupe m nan pou m di w, men lè misye vle retounen la, mwen menm m pa t a 100 pousan m pa t asepte l. M konnen. Konprann nan mwen menm. M konnen. Pou pale, w konprann, men akoz moun oblije Zagalo, nou pa t gen lechwa. Yeah, m konnen, m konnen. E, donk, sitiyasyon an ke mesye yo an poupale avèk plizyè chantè, y ape negosye, men poko gen anyen ki konfime. Ok? M panse ke emisyon sa a, se yon emisyon ki pi mye plase pou nou bay dènye sa k ap sòti anndan Design. Tony, anvan w pran oditwa a, ou konnen lè ap bouskile nou. Nou gen de zanmi nou ki mouri, se Javlo. Javlo. Nou gen Ti Bèna avèk Gwo Fanfan. Nèg yo mande ke moun ki zanmi misye pwòch, ke le pe yo kapab, ke lapòt ouvèt, ou konprann, ede yo. Ok. Paske sitiyasyon an, yo p ap ka fè yon antèman pou 14, 15 mil dola. Yo kapab petèt se yon antèman de 3500 dola ke y ap fè pou yo. Konprann? Tout mesye sou Nostrand yo, Koloko, konprann, Adler, tout nèg yo. Mesye yo pa gen yon nimewo? M pral bay nimewo misye la, fò m fè sa vit, e ke pou, bon, petèt si moun nan vle ban mwen l, konprann, paske Koloko tout nèg yo se mwen y ap bay. Ok. Konprann, Ti Bèna, m te di misye rele m, misye pa rele m pou m te pran nimewo a, misye te ban m otorizasyon. Se misye ki pran responsablite, andeyò de frè misye avèk pitit misye ki p ap viv isi. Èske w konprann? E Sony Jean Baptiste, tout nèg yo. N ap pote lamen pou samdi si Dye ve, pou n al antere misye. La nan Clarendon nan, se la. Clarendon, between Clarendon e East 23, se la ponp funèb la. Se Bouli. Konprann ki pi bon mache pou yo paske yo pa gen de mwayen. Konprann? Aprè, anvan ke nou bagay, n ap kite bay emisyon vit. Nou kapab boule pènaz, kèlkeswa moun ki vle fè yon jès. Yeah, bay nimewo a. Konprann? Se 718 813 84 98. E Foster, tout nèg yo asepte ke mwen menm pran chaj la. 718? 718 813 84 98. Pou nou mennen Javlo ale, se sou non misye, e tout moun konnen, tout moun k ap viv nan Mòn Natif, tout moun konn kiyès ki rele Javlo. Men opòtinite a, men sitiyasyon ke misye jounen jodi a ye. E se frè nou, se yon Ayisyen, li gen pwoblèm, kèlkeswa moun yo ki vle fè yon jès, lapòt ouvèt, ke fè jès la, pou n sa pa pran bagay la, paske se jete yo ta anvi pral jete misye. Sa li enpòtan. Li enpòtan e kèlkeswa jan, mezanmi, an nou pataje, ede e li pou nou rele Pènaz, rele Pènaz e pou nou kèlkeswa le peu ke nou gen. Le peu kapab. Yeah. E nou gen de lòt moun ankò ki tonbe nan kominote a. Genyen Rousseau Telfort ki tonbe, youn nan gran gitaris. E m salye Whitney Volcy tou, ki pran chaj la tou. Ki pran chaj tou, Whitney Volcy. Yeah, paske nou gen, fò m di w tou, nou gen yon lòt moun ke n pèdi tou. E nou gen Harry. Misye se frè Itou. Misye mouri yè. Misye ap viv an Florid. E w konprann tout zanmi New York, misye se yon New Yorker li te ye tou. E nou gen tou e Tiko. Titon. Titon se, e pa Titon Tinès Legault non. Sa e frè nou. Titon se ansyen tanbou enè, Tabou Combo. Ok. Misye mouri tou. Misye mouri tou. Misye se yon mizisyen. Yeah, gen Tiko tou, Tiko Restoran. Wi, Tiko Restoran, antèman an se pou vandredi lan Terogris la. Yeah. E samdi tou, se lan menm bagay la ke n ap antere Tiko. Lè w di Tiko Restoran, se Tiko ki te konn gen e Gran Panpan, ki te konn jwe lakay li, la, la, ou konprann? Yeah, yeah. E yè swa m te wè tout nèg yo, m te pase lan baz la, m te wè e tout mesye yo. Yeah, El Backyard Chilè. Chilè te la, tout nèg yo, nèg yo te byen resevwa m avèk Willy. Te m pran apèl sa, e moun sa ensiste, li genlè gon mesaj li vle fè pase. Komedi, bonswa. E, Sony, e, Tony, èske ou ka ba mwen nimewo Miss lan te bay talè a? Nimewo, Miss Martin? Yeah. Miss lan pale a. Yeah. E, Pènaz, ou gen nimewo Miss Martin? Non, non, ba bon adrès la sèlman, m pa sonje nimewo a. Bay misye adrès la. Adrès la se 30 18, between Glenwood e East 31. 30 18 e Glenwood. E East 31. East 31 Nostrand. East 31 Nostrand. Se between nan, men w ap pran 30 18 la. Yeah. Ok. Bon, ok. Non, non, pa gen, non, fò se mesye sektè la. Misye ap pretande, l ap pretande nou ankò. Ok. 30 18 Glenwood Avenue. Yeah. Mèsi, brother m, pou apèl la. Between Nostrand e East 31. Ok. Yeah. Se sa. E Pènaz, se pou zafè Delly François, m kwè ke nou chita. E nou chita e sou enfòmasyon Delly yo, se konsa e konplikasyon an, men nouvèl ki konfime, se ke Delly François pa fè pati Dizay ankò. Se sa. E piske Delly bay anpil dezòd e Delly te ale a lide pou misye pran gwoup la, pou l pran djaz la pou li. Se te ide a sa. E misye te gentan genyen e yon fason pou l ta pral mete Zagalo deyò. Jude Désir Zagalo, e a moun ke misye pale sa a, moun nan ripòte sa dirèkteman bay Zagalo. E Zagalo, le fondateur du groupe Design. E Zagalo santi ke li touche anpil, paske Zagalo se youn nan moun ki renmen Delly anpil, ki toujou sitire Delly depi lè Arly Larivière te la. Eh wi, se yon team, wi. Yeah. Yeah. So, se gen anpil mechanste de la part de Delly François. Komedi, bonsoir. Alo? Alo? E, tande non, Tony, dimanch fò w retounen ak afè bagay kanaval la toujou, dimanch. Dimanch si Dye ve, ok. Yeah. Trè enpòtan. Tande non, tande non. Dèyè, ou pa pale de plas Jeremi, konprann? Wi, nou pale de plas Jeremi, nou pale de Lobodya. E de Santos, konprann, de nèg Abela yo. Wi, n ap kontinye rale sou li. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm, mèsi pou apèl la. N ap fè sa pou tout semèn kanavales la. Yeah, nou di sa, nou di sa, chak dimanch yo, n ap fè ti ribrik lan, gen Wat Auguste tou ki rele nou, ki kontan. E misye di se yon bèl bagay, bravo. Nou gen Jean Paul ki avèk nou tou, ki toujou branche emisyon sa, ki chè li, Jean Paul, batè pa m. Bon, bon batè, nou salye Pènas, nou gen anpil moun la, nou pa gen tan salye. Nou pa gen tan salye, non. E Chèz Turenne, nou salye e Chèz Saint Pierre ki toujou avèk nou, Aubry Blague, Lenny Love ki branche, e Madam Gladys Michel, sister mwen ki branche, e nou salye e Schiller Guillaume, afè pa nou, Marilyn Moreau, Lionel Juste, Lionel Juste ki toujou branche emisyon sa, Lionel Juste. Ankò nou salye tou Mèt Powès, e nou salye Father One, Father One thank you, e nou salye Mèt Powès, Life of Hope, k ap fè yon bèl travay nan kominote. Yeah. Donald Berrouet, Montréal, Canada, ki branche, nou salye, nou salye Félix Berrouet, ki, yeah, ki toujou branche, yeah, nou Aubry Blague, Non, yeah, Aubry, Pè non, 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 Aubry pa nou, Aubry Komedi. Men l ap rele. Yeah, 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 yeah. Lè a rive, lè a rive, Aubry gentan fè nou siy la, lè a rive nou prale. Men wi, nou pa gentan pale de, n ap gentan tounen sou afè Violette la. Wè, n ap, n ap. E sitiyasyon bagay, e Yeah, nou konprann Violette, yeah. Violette chanpyon kanmenm, e fò n di misye anvan ke n ale, se pa Fédération Haïtienne de Football, se Kokon. Se menm jan ou te wè nan La Liga, se La Liga ki reskonsab chanpyona an Espay. Yeah. Ou konprann? E n ap fè pale de li, Renel Ludor avèk Ti Kesso, ap vini avèk plis presizyon, e pou oditwa nou yo. Mèsi tout moun, lè a rive, e nou prale, reste branche Komedi FM, piske lè a rive sou nou, enfòmasyon yo anpil, ekskize nou, nou di chak grenn nan nou mèsi ki te branche, e moun ki sou live lan, mèsi anpil, e nou te avèk nou, e moun ki sou Komedi FM reste branche, piske nou pral kontinye avèk rès pwogramasyon yo. Mèsi tout moun, n ale, au revoir. Bon dimanche. Pou David met do Golyat atè, li te pran senk ti wòch. Konsa, si w bezwen avili maladi, ou bezwen senk silab, L'Alpha Médical, yon klinik tretman.